Mèsi Senyè. Ranteke labashaka. Nou pral konprann Bondye. Toutotan n pa dakò dans le monde spirituel. Toutotan n pa dakò batay dans le monde spirituel. Amèn, amèn. Gloire à Jésus. Nou pral konprann Senyè. Se konsa Bondye fidèl. N ap fè defèt nan mond materyèl la. Toutotan n pa dakò, amèn. Gloire à Jésus, pran pozisyon nou pou n batay dans le monde spirituel. Ebyen Senyè, dans le monde matériel, n ap fè defèt malgre nou ka mennen yon vi de sentete, malgre nou ka mennen yon vi de konsekrasyon, malgre, amèn, alelouya, nou ka mache dans l'humilité, malgre nou ka viv dans l'obéissance, men sa p ap anpeche n fè defèt, sa p ap anpeche, gloire à Jésus, ènmi an mache sou fyèl nou, paske, amèn, gloire à Jésus, nou pa pran pozisyon nou pou nou batay dans le monde spirituel. Alelouya. Sa p ap anpeche dega yo fèt. Men Seyè, gloire à Dieu, ou fè m konprann, amèn, glwa, pou m limite les dégâts, pou legliz la limite les dégâts, pou homme de Dieu yo limite les dégâts, pou femme de Dieu yo limite les dégâts. Se pou yo pran pozisyon yo, amèn. Rantakaba chante kerebouch. Pou yo batay dans le monde, ayakaba soko, robata chante, pou yo batay dans le monde matériel. E kounya m santi Bondye fidèl la. Kounya wayòm tenèb la gen pwoblèm. Korobata ka chante ke. Paske m dakò pran pozisyon dans le monde spirituel pou m batay. Paske m dakò pran pozisyon pou m batay dans le monde spirituel. E depi m ap dakò batay dans le monde spirituel, dega fèt nan kan ènmi an. E amèn, alelouya. E depi dega fèt nan kan ènmi an, l ap oblije pran pakèt pou l pete kouri. Si l te antre pa yon sèl chemen, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, l ap soti pa sèt chemen. Paske homme de Dieu, Alelouya. Amèn, femme de Dieu. Gloire à Jésus. Legliz la. Gloire à Jésus, dakò. Pran pozisyon pou yo batay. Ebyen, Senyè, se pa nenpòt batay. N ap batay avèk les armes les plus puissantes. N ap batay avèk les armes les plus, amèn, terribles. Amèn, zam ki pi file yo. Zam dènye kri yo. Gloire à Jésus. Nou fè apèl avèk des armes de dernier cri. Gloire à Jésus. Des armes, amèn, alelouya, ki vrèman, Senyè, file. Gloire à Jésus. Zam, amèn, ki fèt soti nan ane 2026 sa, nan fevriye sa menm kounya. Pandan n ap fè priyè sa, Bondye, nou abiye homme de Dieu, nou abiye femme de Dieu, nou abiye jèn gason yo, nou abiye jèn fi yo, nou abiye Seyè, amèn, alelouya, legliz la, amèn, alelouya, avèk les armes spirituelles, zam ki pa chanèl. E kounya, Senyè, se pou yo prè pou yo batay, se pou yo prè pou yo batay. Ame yo de yon santiman pou yo batay. E Senyè, kèlkeswa sa te kanpe anfas yo, kounya, Senyè, se pou yo gen otorite nan pawòl yo, pou yo rele l an jijman. Kèlkeswa patwon ki t ap domine lavi yo, kèlkeswa otorite, akatakolobosha, kèl akorabasanteke, rabashaka, kèlkeswa otorite ki t ap domine lavi yo, kounya, alelouya, dans le nom de Jésus, se pou yo gen otorite nan pawòl yo. M deklare yon pwisans nan pawòl yo. Amèn, alelouya. M deklare pwisans nan pawòl yo. Pwisans nan pawòl yo. Kantaboroboshaka. Pwisans nan pawòl yo. E akayabashanteke. M deklare o non de Jezi. Se pou chak grenn pawòl yo pale, se yon dife, se yon boul dife, se yon boul dife. Ke chak grenn pawòl yo deklare, se yon boul dife. E depi l tonbe nan kan ènmi an, se pou l fè dega. Depi l tonbe nan kan dyab rasyal, se pou l fè dega. Depi l tonbe nan kan èzili yo, se pou l fè dega. Depi l tonbe nan kan prенsipote yo, se pou l fè dega. Depi l tonbe nan kan dominasyon yo, se pou l fè dega. O non de Jezi. Ramama chanteke. O non de Jezi. Alelouya. Mèsi Senyè. E m deklare kounya, Bondye, ke òm de Dye yo prè pou batay. Alelouya. E kounya, Senyè, m deklare o non de Jezi. Gloire à Jésus. M deklare kounya, nou fè apèl avèk tout sa k te kanpe pou nwi nou, tout sa k te kanpe pou bare nou. Gloire à Jésus. E kounya nou rele yo an jijman, yo pa ka pa parèt. Amèn. Òm fò sa, m rele w an jijman. Grand montay, m rele w an jijman. Alelouya. Gloire à Jésus. Sèpan ansyen, m rele w an jijman. Gloire à Jésus. Prенsipote ki t ap domine fanmi sa, m rele w an jijman. Otorite ki t ap domine m nan, m rele w an jijman. Fòs fènwa ki t ap domine m nan, m rele w an jijman, ou pa ka pa vini. Okabatakashaka, rakakabataka, rabatasa. O non de Jezi, ou pa ka pa parèt. Amèn. M pase w lòd, se pou vini, se pou vini, se pou vini. Sa gen lontan w ap dewobe, sa gen lontan w ap egòje, sa gen lontan w ap detwi. M rele w an jijman kounya, se pou w parèt anfas mwen. Rakabatanteke, m dedouble, m sou batay. Amèn, alelouya. La Trinite kanpe avèk mwen. Le syèl kanpe avèk mwen. Lèzanj pwisan kanpe avèk mwen. Lè otorite di syèl kanpe avèk mwen. Lè cha de fe kanpe avèk mwen. Lè cha de gè kanpe avèk mwen. M rele w an jijman. Ou t ap domine fwaye a lontan. Ou t ap domine fanmi an lontan. Ou t ap, amèn, alelouya. Ou t ap dewobe lontan. E m deklare rèy ou fini kounya. M deklare rèy ou fini, m rele w an jijman. Kounya se pou w parèt dans le nom de Jésus. E kounya m rale zam mwen. Malè pou ou. O non de Letènèl, m ap detaye w an pyès. O non de Letènèl, m ap detaye w an pyès. Rakabachanteke, lobasakata. Kèlkeswa sa t ap nwi, amèn, alelouya, ministè m, m ap detaye w an pyès. Kèlkeswa t ap nwi ministè m, alelouya, ou t ap met bòykotaj, ou t ap mete eskandal, ou t ap mete pwoblèm, ou t ap met dekourajman, ou t ap mete fatig, ou t ap met depresyon espirityèl. M rele w an jijman kounye a. M detaye w an pyès o non de Jezi. Paske m gen pouvwa ase pou sa. M gen otorite ase pou sa. E m deklare priyè sa m pral fè a. Ke l bay wayòm tenèb la pwoblèm o non de Jezi. Rabatata korobosh. O non de Jezi. Alelouya. Glwa a Jezi. Alelouya, mèsi Senyè. Roba chante kere. Mèsi Jezi. Alelouya. Amèn, alelouya. Ka pawòl la di klè. Amèn, alelouya. La victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. Gloire à Jésus. Piske n gen lafwa. Amèn, alelouya. Nan pawòl Bondye a. Piske n gen lafwa, zam n ap batay yo, se zam ki ase pwisan. Amèn, zam ki ase pwisan pa la vèti de Dye pou ranvèse dè fòterès. Amèn, amèn, alelouya. Depi setan fòterès sa w kanpe pou bare m. Depi setan fòterès sa w kanpe pou bloke m. Depi abakabato korobo chantiki rabasaka. Gloire à Jésus. Depi, amèn. Oh, rabababatakataka. Yes, mèsi Jezi. Oh, alelouya, glwa, mèsi. Alelouya. Fòterès sa, ou gwo nèg lontan, ou kanpe lontan, w ap domine lontan. Mentnan, o non de Jezi, now, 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 mwen deklare kounya menm, amèn, alelouya, rèy ou fini. Poukisa rèy ou fini? Se paske zye m ouvè. Amèn, zye espirityèl mwen ouvè. Robatakashaka. M gen lontan, amèn, m ap lite avè w, men m pa janm venk ou. Men dezòmè, m gon pawòl ki di m konsa, amèn, sa m mande a, se sa k dwe fèt. Sa m frape a, se jan y ap ouvè pou mwen. Jan m frape a, se jan y ap ouvè pou mwen. Jan m mande a, se jan m ap jwenn. Ebyen, kounye a, m deklare o non de Jezi. Rèy ou fini. Rabababa chanteke. Rèy ou fini. E kounye a, m pran otorite sou ou. Alelouya, m rale epe m kounye a. Glwa a Jezi. Amèn. M pase epe m nan san Kris. Robata chanteke. M pase epe m nan san Kris. Amèn. Alelouya. M deklare m koupe tèt ou. M koupe ponyèt ou. M koupe zòtèy ou. M koupe pye ou. M detaye ou an pyès. Elle m'environnait, m'enveloppait au nom de l'Éternel. Je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu de pin au nom de l'Éternel. Je les taille en pièces. Gloire à Jésus. E m deklare kounye a, ke swa òm de Dye, ke swa sèvitè de Dye, swa predikatè, ke swa pastè, doktè, evanjelis, pwofèt, apot, ke swa moun ki gen don espirityèl, ke swa dirijan, dirijant, mizisyen, ke swa dyak, dyakonès k ap batay, k ap lite, ènmi an soti pou bare yo, bare yo nan fanmi, bare yo nan ministè, bare yo nan biznis, bare yo nan fanmi, bare yo nan relasyon, bare yo, amèn, alelouya, ke swa sa yo manyen bloke, de fason aske pou l bòykote travay yo, pou rann yo enpwisan, pou rann yo enpwisan, pou mete dekourajman, pou mete fatig nan ministè yo. Glwa atakabatan cheke, o non de Jezi. Menm jan avèk Eli, ènmi an kanpe, l bare Eli, li met Eli nan yon depresyon. Eli, amèn, di, alelouya, fatig, yon depresyon total espirityèl. Eli abandone, li di, amèn, alelouya. Gen 700. Li si rete sèlman kòm pwofèt. Mwen ta pral di Eli detwonpe l. Ebyen nou menm, amèn, nou pa dakò rive nan dimansyon sa. Nou pa, alelouya, katakalabouchante. Nou reveye nou, nou reveye nou espirityèlman palan. Amèn, nou soti nan somèy espirityèl la. E sa fè, amèn, glwa a Jezi. Nou fè apèl avèk fòs la. Car pawòl ou di klè, il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Kounye a m deklare, Senyè, m relache fòs, m relache vigè, m relache fòs pou tout òm de Dye, espesyalman pou mwen, pou ministè m. O non de Jezi. Rabababa chante. M relache fòs pou ministè m. Tout òm de Dye k ap travay otou de ministè a. Tout fanm de Dye k ap travay otou de ministè a. Tout jèn fi nan ministè a. Tout timoun nan ministè a. M relache fòs o non de Jezi. Rakabata. M relache fòs o non de Jezi. Amèn. Alelouya. Se yon nouvèl dimansyon. M relache fòs o non de Jezi. E kounye a, pa lafwa men poze yo lè men. Pa lafwa men poze yo lè men. E ke tout moun k ap tande la, o non de Jezi, nan dyaspora, nan nenpòt peyi ou ye a, nan nenpòt zòn ou ye a, m deklare kounye a, se pou w resevwa yon fòs, se pou w resevwa yon doub pòsyon. Alelouya. Fòs pou fè fòs ak tout fòs k ap fè fòs ak ministè w. Fòs pou fè fòs ak tout fòs k ap fè fòs ak fwaye w. Kobaba chanteke. Resevwa, ke w resevwa fòs ak tout fòs k ap fè fòs nan fanmi ou, nan pitit ou, nan ministè ou, pou afebli w, pou dekouraje w, pou abandone. M deklare kounye a, se pou w pran fòs. Alelouya. Se pou w pran fòs. O non de Jezi. Alelouya. Mèsi Seyè. Alelouya. Moun k ap tande m sou rezo sosyo yo, glwa a Jezi. Se pou jwenn yon fòs kounye a. Tout ministè ki te vle afebli, tout ministè ki t ajenou, kounye a se pou jwenn yon nouvèl dimansyon o non de Jezi. E se pou briye, se pou briye an pli ke venkè, se pou briye an pli ke venkè, se pou briye an pli ke venkè. O non pwisan di san vèse de Jezi, tout fòs ki te bare w, yo anatèm. Tout prенsipote te kanpe devan w, yo anatèm. Tout prens a kabatokoda, tout espri mechan dan lè lye selès ki t ap domine, ki t ap domine, m deklare kounye a, se pou yo tonbe, paske pawòl la di klè, amèn, alelouya, celui qui est assis à la droite de Dieu, amèn, fait de nous un royaume de sacrificateurs, il fait place, amèn, à la droite de Dieu, li mete òm de Dieu chita, li mete m chita, li met ministè m chita, li met fwaye m chita, li met antrepriz mwen chita, kobabata kadaba chanteke, o non de Jezi, m deklare kounye a, se pa sèlman pou mwen, oh, amèn, keswa tout moun ki t ap trennen, tout moun, amèn, alelouya, ki t anba dominasyon, m deklare kounye a, o non de Jezi, ke w pase pye w, se pou domine, se pou domine, se pou domine.